La, kòman m ta prale tou wi, piti? Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ah, m pa pli mal gras a Dye. M wè w ap bèl manman. Ki bò se bèl m ofi move lavi wi. Jan m t anvi wè w pou dat m pa wè w. M t anvi wè w anpil tou wi madanm. Gade jan madanm nan gwo. Tèt chaje madanm. Pitit, lè w wè se bon nou la, se pèn n ap pase li a, pa gen youn pi bon non madanm. E kote manman w ak papi yo pa la? Yo pa la non madanm. Ebyen nou fon ti kanpe deyò a toujou, m pap twò rete non madanm. Ebyen dakò, m te ka di w mwen rantre konnen m ta wè kote w la, m te gentan ba moun yo kle a pou lè yo vini, m te gentan fè a kad mwen, ebyen n ap fè ti kanpe toujou. An nou fon ti kanpe bò la madanm. E apre sa, e kòman aktivite yo ye? Ah, m la madanm, m poze m. E kòman mennaj la ye? Ah, ou konnen m te toujou ap eksplike w de yon ti nèg m renmen. Men ki ti nèg li ye, kòman li rele? Marvens li rele. Marvens? E pa ti nèg la ki t ap mache fè tout antre jou vakabon pase ki a? Ah, e pa plis sa ki enterese non, ou konnen depi santiman moun nan ale avè l. Ou konnen gen pafwa menm si santiman w ale avè moun nan, e moun nan deja renmen pou vakabon, e vakabon nèt wi madanm. Ah, ou konnen madanm, depi se yon bagay Bondye vle pou ou, l ap fèt kanmenm. Ke ki vakabon, ke ki pa vakabon, l ap, e p ap sa yon jou Bondye ap ranje. Trè byen, m pa ka dekouraje w, men sèl sa yon konsèy m te ka ba w. Konnen lè moun nan te vakabon, menm lè li te ka deyò a, se vre, lè li rive gen yon moun li ka vin repanti. Ebyen m pa ka konseye w si w renmen moun nan pou yo pa ka fè fwa renmen. Ebyen gade pou wè sa w ap fè ansanm avè l. E a paske m pa tande sa w di a non, men m renmen l, men yon jou li ka chanje kanmenm paske gen ki te pi mal pase l ki chanje madanm. Men madanm, m pa kwè jan misye ye a l ap rive chanje non, jan li vakabon. Ah madanm l ap chanje paske santiman m ale avè anpil. Men lè vin ankò sitou m vin tande yo di m li vin pastè legliz, li se yon legliz la wi fè li pran medam yo pipi. Ebyen se plis sa wi, m pa kwè li nan jan de bagay sa yo ankò paske se yon timoun legliz li ye pou le moman. Ebyen mwen konsèy m te ka ba w, ou gen yon bèl timoun, ou gen avni devan w, ou pa ka kouri mare tèt ou anba yon vakabon pou l arive fè w pase mizè demen non. E a paske li te ka vakabon vre wi, men yon jou Bondye ap chanje l kanmenm. Konnen jèn gason alèkile, mèt ke yo renmen w kounye a paske yo pa renmen yo renmen fè w soufri. M pa fin kwè a sa w di a 100% non, men m dakò avè w madanm. Kòm sa w di m nan m dakò ansanm avè w, men fò w kontwole misye avan. A w konnen, m ap di n veye ansanm, m dakò ak sa w di a madanm. Ebyen fò w kontwole paske w konnen deyò a pa gen anyen ki serye, lè fini jèn mesye yo lè w wè y ap mache konsa yo vakabon anpil. M dakò nan sa w di a wi, men w konnen, yon lòt m ye tou. Bonswa medam. Bonswa mesye. Kòman nou ye? Nou anfòm wi, e pou ou? Mwen byen gras. Mwen byen gras a Dye. Men ti nèg la t ap pale de li a wi madanm. E vre epi w pa rele pou pale ansanm avè l. Ah m wont madanm. Ou pa bezwen wont deyò a pa gen anyen ki serye, sa w gen nan men w vin eseye pale ansanm. Ebyen baz vin pale non silvouplè. Vin kote m. Ebyen madanm al kote l non. Ebyen ok map vin baw zen an. Ebyen dakò map tann ou. Eskize m wi paske vwa mwen se rele m, se mwen vin kote w. Kòm m wè solèy la fon ti jan cho, silteplè nou ka fon ti kanpe la pou 2 minit? Sa pa pwoblèm non zanmi. E poukisa chak tan m rele w ou pa janm kanpe pale avè m? Cheri, se pa pwoblèm sa non. Se pa m pa gen tan. Sa vle di, dèfwa se nan sèvis mwen m prale, dèfwa m pral legliz, m pa gen yon tan vrèman pou m ta kanpe pale ak moun. Paske pwoblèm nan m gen kounye a m ap jere a, se pwoblèm Bondye li ye. Depi kilè w te kwè nan Bondye konsa? Chak m rele w pa janm gen tan pou w kanpe pale avè m. E Bondye a, m pa kwè ladan l lontan, men pandan m kwè ladan l lan, m gentan, se tankou m te kwè ladan l lontan. E m tèlman kwè ladan l pandan m ladan l la, se mwen sèlman ki ka di w kijan m santi m e kijan m santi Bondye nan prezans mwen. Ou ka jis antre nan legliz la, ou ka wè kèk fi ou dèyè. Non. Lari a gen anpil bèl fi ladan l. Si ke te gen yon bèl fi m te dèyè l, e pandan m nan lari a menm m te ka pran l pase menm jan m te deyò a, m te gen dwa al lakay yon bòkò tou epi m te jis itilize yon bagay pou m te pran fi a nan legliz la pase gen pase. E pa tout moun ou wè k al legliz ki kwè. Men mwen menm m pa ale pou m fè tout jan de bagay sa yo. E mwen menm m renmen w. Ou renmen m? Wi. Se premye fwa m jwenn sa nan lavi pou m jwenn ni lè m te deyò a ni pandan m anndan legliz. Men cheri, ou renmen m nan, m pa di ou pa ka renmen m non, men pandan ou renmen m nan, m pa ase prepare pou ou paske m gen madanm mwen, m gen pitit mwen, m pa kwè se mwen w te ka renmen. Epi tou konsèy m ka pote pou ou, Bondye gen yon plas pou ou. Ou ka jis chèche wè kote Bondye ye pou w kapab jwenn moun ke ou renmen an, men se pa mwen menm cheri. Sa w ap di m nan li pa enpòtan pou mwen, sa k enpòtan pou mwen dèske m renmen w, m vle genyen w. Ou vle genyen m? Sa posib, enposib anpil paske ki fè m di w sa, si pa egzanp pou m ta vwa avè w, kòman m pral avè w? E pitit mwen, e madanm mwen, kòman m pral kite l? Ankò Bondye pa asèpte sa. Li di pa pran pa nan bagay sa yo. Bon valè moun ki marye ki gen madanm yo gen yon lòt moun y avèk deyò. M ka konprann sa, men se pa mwen menm. Mwen menm, bon m di w, mwen vini kòm yon egzanp pou tout moun ki legliz. Se sa ki fè gen kèk bagay m pa ka fè. E poutan w ap avè m jan w vle a wi, paske mwen santi m ale avè w. M te ka di sa tou, paske ou wè kounye a, depi w se pou lemonn, tout bagay w ap di, w ap toujou santi l okontrè de ou menm. Men pou mwen, sa w ap di la okontrè pou mwen menm ankò, paske chemen an m ap swiv la, e m pa gen pèsonn ki ka fè m fè bak. M ka swiv chemen w ap swiv la, men lè m fin avè w, lè sa se k ap mennen m. Se pa pwoblèm avè w la ki enposib. Ban m di w, m gen madanm mwen, m gen pitit, sa vle di m pa ka avè w ankò. Sa pa pwoblèm pou avè m si w gen madanm ak pitit, sa pa pou pwoblèm. Non, non. Èske ou ka ban mwen ti chèz m ale paske mwen twòp pale paske n a pale yon lòt fwa paske jodi a la lè m rive la m gen pou m al fè m pral nan etid se sa k fè m p ap ka fè plis tan pale avè w. Men, daprè de sa w ap di m la, ou p ap janm ka jwenn chans sa paske renmen an, li pa fasil pou m renmen avè w paske moun pa m nan, li gentan nan men m. Epi tou, konsèy m ka ba ou, chèche chemen Bondye, w ap jwenn moun pa w la, w ap jwenn moun ki renmen w e moun ou renmen an. Se pa renmen m pa renmen w, men vi ke m te konn ladan l lan, m pa ladan l ankò. Bagay m te konn gen de, twa, kat fanm, m pa ladan l ankò. De tout fason, m ap kite w ale, men la pwochèn fwa m jwenn avè w, mwen espere w ban mwen yon repons. Oh! Pa vle met sa nan tèt ou, a jamè sa w di a li p ap janm ka fèt. Ebyen ok, w ap wè. Ale. M la toujou kon nou t ap pale avè misye, m t ap tann li pou te vin ban m zen. Madanm li pa misye pa kanpe sou anyen, sèl li pale de levanjil, li pa di m anyen ki serye. Oh oh, kilè misye te pran nan Bondye konsa, kilè li te gentan antre nan legliz pou li gentan ap pale de levanjil la. Ah ou konn se konsa yo ye, depi yo te deyò a yo te yon jan vakabon, lè yo vin antre legliz, Se sa pou yo fè menm. Ou konnen se konsa misye sa yo ye nan lari a. Ebyen madanm, m pap twò rete non cheri. Ebyen dakò pa gen pwoblèm mwen m ap tann moun yo deyò a. Ebyen ok cheri. Dakò. Bòn jounen. Ou menm tou. Kèt, gade yon bèl ti dam ki kanpe anba. Fò m ta rive sou yon vè. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? So, mwen anfòm gras a Dye. Non mwen se Diaslove. Mwen menm se Sandra. Sandra? Waw, ou gen yon bèl non wi. Mèsi. So, m pa konn si sa pwoblèm. So, m vrèman apresye nou. So, mwen fenk sot nan fakilte epi m just rive m ta pral fè isi an epi m wè w la. So, m wè w vrèman cute epi m just rive m kapab pale ansanm avè w. M pa konn si sa ap yon pwoblèm pou ou menm. L ap yon pwoblèm wi paske m okipe deja. Men si m kapab te gen w nan vi m, sa pap yon pwoblèm pou mwen menm. Li pap fasil pou gen m nan vi w. So, poutan cheri m tèlman renmen w, mwen pa konn menm non. E poutan mwen m pa renmen w, ti vakabon kòm pou m pral avè w. So, pa jis reflechi sou stil mwen, babe. So, ou kapab wè m konsa, pa jije m sou stil mwen, m kapab renmen w. Ou pa nan kè m, sa k nan kè m nan, e pa li menm ki sou stil mwen. Ou kwè jèn gason yo deyò a pa gen koze renmen non, yo jis wè w yo vle pwofite. E poukisa babe ou chwazi ap fè m soufri konsa? M renmen w anpil. M pa fè w soufri non, m jis gen mari m pa nan deyò. So, ebyen cheri, so, kòm ou pa renmen m kwè, kòman w rele papi w menm? Ou ta renmen konn non papi m? Wi. E poutan ou p ap konnen non. Poukisa cheri? M pa chwazi. Ebyen ok, m kwè papi w rete nan zòn dèyè a, koz m konnen kay la, so m abitye pase nan zòn nan, m konnen w kanpe nan lakou an. So sa pa yon pwoblèm, m ap jis al kot papi w menm lè w pa vle m pou papi w gade pou l wè kisa l kapab fè pou mwen. Oh! Ou fou ti gason, ou vle mete m nan woulo? Ebyen cheri, so menm lè w ap fè m soufri m pa gen pwoblèm, kòm m wè w deja pran machin ou pou ale, mwen menm m chwazi ale lakay paran w, m ale menm yon lòt fwa. Kòm se mwen w te wè la, m ap tou pran machin mwen m ale tou an menm tan. M al kot paran m. Bonswa papa. Bonswa Manounou, kote w te ye? Ah m t al bay de blag avan sa m te ba al. Manounou, m konnen m di w pa mache Manounou. E pa lwen non, pi ba a la nou te jis t ap bay de twa blag. Manounou, yon sèl bagay, manman w pa la, manman w nan peyi etranje Manounou. Li kite w la si w kontan wè. Nenpòt si w ap soti, fò m konnen. Nenpòt kote w prale, fò m konnen Manounou. Si w ap leve mache konsa san m pa konnen Manounou, w ap nan pwoblèm avè m wi. Lè m ap soti, fò m toujou di w sa, se yon erè k pase. Manounou, ou toujou di m sa se vre, men jodi a poukisa w pa di m sa Manounou? Ou pa t la. M pa te la Manounou, men apre de jodi a, m pa ba w dwa pou w mache Manounou, e ni pou w pa soti la ou sèl tou. Ah, m p ap di anyen pa, men la deyò a la. Ebyen dakò pa gen pwoblèm, m rantre lakay la m ap fè w ti soti. Pa soti non lè m vini pou m jwenn ou la, apre sa, w ap gen pwoblèm avè m Manounou. Ebyen ok pa m ap tann. Dakò pa gen pwoblèm.